seriz a isi an. Ti fwi sa piti, men li gen gwo pouvwa, wi. Ann gade sa l genyen, poukisa l bon, epi ki moun ki dwe fè atansyon avè l. Anvan mwen kontinye, m ap mande w pou w klike sou like la, pataje videyo a, abòne w ak chanèl la, pou w ka aprann plis bagay sou trip ou ak kò w, epi peze klòch la pou nenpòt lè nou soti ak yon lòt videyo ankò pou w pa rate l. Ann kontinye. Seriz ayisyen an, li gen yon lòt non ki se asewola. Li gen fib, vitamin A, B1, B2, B3, B5, B6, B9. Li ekstrèmman rich an vitamin C, jiska 80 fwa plis pase zoranj. Li gen potasyòm, kalsyòm, fè, manyezòm ak fosfò. Poukisa li bon? Li sipòte sistèm dijestif lan, sistèm defans lan ak sèvo a. Li konbat anemi paske li ede kò a absòbe fè ki esansyèl pou fòmasyon globil wouj yo. Li ede konvèti manje an enèji. Li enpòtan pou kwasans, sante selil yo, po a, je yo, nè yo, zo yo, mis yo ak kè a. Li bon pou sikilasyon san ak fanm ansent. Li ede fè òmòn, jere estrès, kontwole tansyon, ak balanse likid nan kò a, epi li goumen kont enflamasyon. Ki moun ki dwe fè atansyon avè l? Moun ki gen lestomak sansib paske li gen anpil asid. Moun ki gen pwoblèm nan ren paske vitamin C a li wo anpil. Moun ki deja pran vitamin C deja. Seriz la bon, men toujou konsome l an moderasyon. Jan mwen toujou di, pale ak doktè w anvan w chanje fason w manje. Kounye a di m nan kòmantè a, èske w renmen seriz epi ki kote w ap gade videyo sa? Si w wè pou plis sekrè sou trip ak sou kò w, w ap renmen yo.